Anpil medya nan Sendomeng tankou yon gwoup moun k ap fè pwopagann pou gouvènman dominiken an. Chak fwa gen yon misyon entènasyonal ki vini, ki vin pale sou dosye ayisyen, y ap fè pwopagann, y ap di ke sitiyasyon ayisyen pral chanje nan Sendomeng. E chak fwa n ap konstate sa, se toujou le pire. Se menm jan an tou nou kapab di gen anpil ayisyen ki nan, k ap fè toutè imigrasyon e nan Sendomeng, k ap detekte kote ayisyen ye, k ap di imigrasyon men kote ayisyen ap viv, men kote ayisyen ap viv. A chak fwa nou wè bagay sa yo, anyen pa janm chanje. Poukisa nou toujou ap fè elòj ke, e fè reklam e sitiyasyon ayisyen pral chanje nan Sendomeng, tèl komisyon vini ki di sesi, ki di sela. Epi ayisyen toujou ap viv menm mati yo, menm move sitiyasyon yo. Prezidan Luis Abinader ansanm avèk direktè imigrasyon an, yo fè konnen ke kesyon imigrasyon nan Sendomeng, se gouvènman dominiken an menm ki pou jere sa. Oken peyi pa ka òdone yo kisa pou yo fè. Men poukisa n ap fè pwopagann sa ke Ayisyen, sitiyasyon Ayisyen pral chanje? Kisa nou janm wè ki chanje pou Ayisyen? Li lè li tan pou nou fini avèk bagay sa yo e pou n di bagay yo jan l ye a. Si n ap denonse, denonse. Si nou pou, nou pou. Men, chèche yon pozisyon. Pa mete de pye nou o chak yon kote. Paske sa n ap di yo la, sa n ap fè yo la, e manti, se pwopagann yo ye.